Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Jodi a mwen vini, apremidi a m vini a yon bon ti ji pou nou. Yon ji kawòt avèk pòmdetè. Ou ka fè l avèk dlo. Mwen, mwen fè pa m nan avèk lèt. E ou ka met siwo ladan oubyen ou mete sik krèm paske mwen m pa sèvi avèk sik blan paske sik blan pa twò bon pou sante w. Nan pou pòmdetè mwen, m te gentan bouyi li. Kawòt la m te gentan bouyi li, nou wè, men kawòt la. Men pòmdetè a, sa m fè m rache li. Mwen gentan rense blendè m deja. Menm lè blendè a pwòp, toujou rense li avan w met kèlkeswa sa w ap met ladan. Premye sa m fè, m ap fin rache pòmdetè mwen. Aprè m rache pòmdetè mwen. Pral fè yon bon ji pòmdetè avèk kawòt la. Li vrèman bon. E si w poko fè li, eseye fè li. Mwen, sa m fè, mwen bouyi pòmdetè a ansanm avèk kawòt la together. Epi lè m fin bouyi yo, mwen rache yo ti kal pa ti kal. Nou wè, gade byen pou wè. Pòmdetè a m ap rache la. Nou wè kawòt la, ou byen kale kawòt la, ou rache li. W ap rache, tant ou ka rache yo pa ti kal, pa mete yo pa gwo moso nan blendè a. Tant ou ka rache l pa ti kal li bon. Nou wè kawòt la? Nou wè kawòt la? M fin kale li, m rache l, byen klin li. Epi m ap wè, ou wè jan m rache kawòt la? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Pa bliye, se chèf Whitney. K ap pote yon bon ji pòmdetè avèk kawòt pou nou. Konn konbyen bagay m mete nan bon ji kawòt a pòmdetè sa? Mete lèt, sik krèm, mete yon ti siwo pòmdetè a ansanm avèk kawòt la, nou wè. Wè jan m rache li, m pa mete l tou ankò, m pa tou byen rache li. Pa bliye tout sa w ap fè, lè ou se chèf kouk, ou make sure tout bagay ou pwòp, ou rense yo, ou lave men ou, ou lave kouto, tout sa w pral sèvi yo, ou make sure ou lave yo. Ok guys? Make sure you wash everything you use. Your knife, your plate, whatever you use, make sure you clean it. Clean it. Lave bòl ou, lave tout bagay. Ou fè ji a byen. Oh, pa bliye, si w bezwen bon ji natirèl ou pa gen tan lakay ou pou fè li, rele mwen, m ap pote yon bon ji natirèl pou ou. W ap rele m sou nimewo m, m ap di w pri a dirèk. Ok? Kèlkeswa ji natirèl ou bezwen an. Ji pou dayèt, pou desann, ji pou ou pa byen fè egzèsis, bon ji dayèt, bon ji natirèl. Soda, ou konn soda pa twò bon pou ou. Si w pa gen tan pou fè ji a, just di w ap bezwen tèl ji, wi. Si yon ji kawòt oubyen yon ji zoranj oubyen yon ji pòmdetè konsa oubyen yon ji pòmdetè avèk kawòt, fè m konnen. Nou fè tout ji natirèl ou konnen yo, nou fè tout. Depi w bezwen, just fè m konnen, m ap mete nimewo mwen anba videyo a. Fè m konnen, di m ki ji w bezwen, paske ou ka al travay, ou pa gen tan. Yon bon ji natirèl. Paske soda pa tèlman bon pou ou, paske soda k ap fè moun malad. Rete nan bwè bon ji natirèl, bon manje natirèl, w ap wè jan sante w ap toujou rete nòmal. Paske m ka konprann, w al travay vre, ou pa gen tan. Ou pa gen tan pou prepare yo, paske preparasyon yo, yo pran tan pou kale, pou lave kawòt la, w lave pòmdetè a, epi pou mete yo bouyi, lè yo fin bouyi, pou kale yo, epi lè w fin kale yo, pou prepare ji a. So m konnen yo pran tan, ou ka pa gen tan vre. Se sa k fè m ap met telefòn mwen anba si w bezwen yon bon ji natirèl, yon bon ji kawòt, fè m konnen. Epi m ap fè l pote pou ou epi w ap toujou òdè li. Pa bliye telefòn mwen, se 689 251 45 65 e m ap ekri l anba. Ok. Zanmi m yo, pa bliye like li, share li, pataje li, voye l ba yon lòt moun. Voye l ba yon lòt moun, moun nan ka ret lakay li, l fè ji a tou. Nou pa nan, nou fè li, nou pa just fè yo. Nou fè li, nou voye mete l sou YouTube pou l ka itil ou, pou w ka konn kijan pou w fè yon ji kawòt avèk pòmdetè, avèk lèt. Pa bliye m di w ap mete, si w pa gen, ou mete yon ti, ou ka sèvi avèk sik krèm nan. Mwen m pa sèvi avèk, m pa sèvi avèk sik blan, paske sik blan pa tèlman bon pou ou vre. Make sure pòmdetè a byen kale, li pa gen po ladan, ni kawòt la, pou ji a sòti nòmal, guys. Swiv sa m ap fè wi, m fin bay li. Jan m di nou, men an, li sipoze lave, lè men an fin lave, pou koupe engredyan yo w ap fè ji a. Ou wè, blendè mwen gentan rense blendè m deja. Kounya sa m pral fè la, premye sa w ap fè, w ap pran lèt la, ou met nan blender avan. Ou wè, m fin rache li, m pral lave men mwen avan m pran lèt la pou m mete nan blender a. Swiv avèk mwen. Lave men m. Sa k fè m lave men m, m fè sa. Pou lèt la, galon lèt la m ap sèvi a. Men ki lèt m mete. Ou wè ki lèt? Nou wè? M ouvè lèt la, kounya m, piske m te gentan rense blendè mwen. Nou wè? Nou wè lèt la m vide, m ap vide, wè. Ase se a lèt sèlman, m p ap met dlo ladan. A lèt sèlman m ap fè l. Make sure lè w ap fè li, pou blendè a pa tèlman plen rabouch pou lè w ap blende li. Ou wè kounya sa m fè? M pran pòmdetè a avèk kawòt la, m ap mete nan blendè a. Mwen met lèt la deja. Sonje m di nou piga nou twò plen li. Lè nou twò plen li, li p ap bon pou nou. Li ka ap tonbe atè. Make sure pou l pa tonbe atè. Ou wè kote m rive l? Ou wè kote m rive l, m pa plen l nèt. Kounye a sa m fè, m rerense men m ankò. Kounye a m pral met sik la ladan. Oubyen, sa w ap mete a siwo. M rense men m. Kounye a m ap pran sik la. Nou wè? E bay twò sikre pa twò bon pou nou wè. Ou wè men sik la, men sik krèm nan. Mete l ladan. Wa gou, wa gou paw lè ji sa fin prepare. Nou wè? Mèsi ou menm k ap gad videyo a, pa bliye pataje l avèk zanmi ou. Gen anpil bagay ou te ka nan tan sa ou te ka sou TikTok, Facebook, ou te ka ap gade, ou pran tan pou gade ji a m ap prepare. Yon bon ji kawòt avèk pòmdetè ki vrèman bon, ji natirèl. Kounye a sa m pral fè la, m ap avanse blendè a pou nou wè. Wè, ou ka sèvi avèk siwo sa. Ou ka mete l ladan nan ji a. Epi, mwen menm mwen mete sik la ladan. Kounye a m kòmanse, m pral pati la pou m kòmanse blende li la. Swiv avèk sa a kounye a, m pati. Nou wè? Ji sa a, w ap Epi pa bliye tou, lè blendè a fè bri, ou fin blende nan li. M pral pran ti bagay blan kote. M lave l m rense li. Kisa m fè pandan w wè l ap fè sa? M just ouvè li. Pase li. Wè. Wè sa m fè? Ciao. M pase. Bon, m fè sa, mwen kite l ap travay. Make sure m pa met twòp bagay. Wè jan l ap blende, ou pa wè li pa sal, li p ap tonbe. So, ou met kantite lèt pou mete a, ou mete pòmdetè, sa vle di ou wè gon lòt kouch m kite, m pa foure tout, pou li pa vide, pou li p ap sal, paske fò make sure kote w ap fè l la clean, epi tout bagay pwòp, nòmal. Kounye a sa m va fè, swiv avèk mwen. Waw! M ap kite l blende toujou. Kounye a m tounen off. Nou wè? Nou wè jan l sòti? Nou wè? Bagay serye. Bagay nòmal. Kounye a m ap vide li. Nou wè jan l sòti guys? Nou wè? Nou wè? Wè jan ji a sòti? Bagay nòmal, bon ji natirèl. Thank you for watching. Mèsi pou ou menm ki t ap gade m. Ji a vrèman gou, jan w wè m di nou an. See you pou next video. Mèsi, pataje li, share li, voye l avèk zanmi w. Ok? See you pou.